Jodi a nou pral pale de lipokrizi ki genyen antre la fami, antre fami e fami, antre zanmi e zanmi, antre lòm an jeneral, kote ke se yon gwo pwoblèm li ye nan kominote a. Non, plis nan kominote a, nan tout kominote lòt nasyon osi. Men espesyalman, nou jwenn sa nan kominote ayisyèn nan anpil tou. N ap wè chè osi ke fanmi se youn nan mitan yo ki gen anpil ipokrizi. Nou jwenn anpil moun ki poze kesyon sa yo. Nou jwenn anpil moun k ap poze nou kesyon. Nou jwenn anpil moun k ap pale de sa. Nou jwenn anpil moun kote ke yo santi yo nan yon sitiyasyon kote ke se youn nan plas, se youn nan anviwònman ki gen plis ipokrizi, se nan mitan fanmi e fanmi, e nan mitan zanmi e zanmi. W ap gade ke fanmi, n ap gade nan an jeneral, la fami, sitou nan fanmi ayisyèn yo, n ap gade ke nan fanmi yo le pli souvan, se youn nan moun yo ki premye a jije, ki premye a pale moun mal, ki premye a pale youn lòt mal, ki premye a pale fè zen sou youn lòt. E se youn nan premye moun yo tou ki premye a dekouraje moun nan sa y ap fè. Oubyen ki pa ankouraje. M ap chèche ke m t ap gade yon klip oubyen yon bagay Guy Wewe te poste. Li te mete ke, m sonje li te mete yon bagay pa konsa ke si gen plis moun ki ankouraje l, se lòt moun outside. Se yon bagay konsa li te mete. Men l wè se plis fanmi, se youn ladan yo ki bay plis pwoblèm. Of course, yes. Paske fanmi an li menm, pwoblèm ki gen ladan l, li pa renmen byen pou ou. Se pa tout fanmi, men n ap jwenn 90 pousan yo pa renmen lè ou menm w ap pran ekstansyon. Yo pa renmen lè yon fanmi, sitou lè yo konnen w, sitou lè w te nan anviwònman yo oubyen ou te leve avèk yo. So m ap di, kankou Guy Wewe te pale de sa, li pa bezwen ba tèt li pwoblèm sa yo. As soon as ke gen lòt moun k ap pouse w monte. Paske w ap toujou jwenn nan mitan sa w ap fè, e pa fanmi ki pral leve w monte. Pa janm kwè sa. Se pa zanmi, de pou son bon zanmi yo, se pa yo ki pral monte. Paske sa ki vin pase, yo menm yo pa renmen byen pou ou. Dayè, nan kè yo, yo gen yon bagay k ap wonje yo. Yo pa ta renmen wè se ou menm k ap monte. Yo pa ta renmen wè se ou menm, paske dayè nan kè yo, kè yo pa kontan. Si w ap gade, bon, w ap gade lè w fè yon bagay, le pli souvan ki moun k ap plis pa ankouraje w, se fanmi. Laplipa ladan yo, se m p ap jeneralize yo, men le pli souvan 90 pousan, se yo menm. Zanmi, bon zanmi w te konnen yo. Se yo menm ki p ap ankouraje w. Ou konnen se yo menm k ap plis pale w mal, si yo te kapab kraze tèt ou, frape w mato nan tèt ou kraze w, yo t ap kraze l. So ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Kèlkeswa moun k ap fè yon bagay m ap ankouraje jodi a. Kèlkeswa plan w gen, kèlkeswa sa w fè, pa ba tèt ou pwoblèm. Kèlkeswa pouse w gen pou pouse devan, just fè sa w fè a. Ou konnen y ap toujou di mal, y ap toujou chache pou yo dekouraje w, di gade sa w fè a, y ap toujou chache yon bagay pou yo di, paske yo menm se premye moun k ap kanpe kont ou. But shake it off. Pa ba tèt ou pwoblèm de sa. So m ap di a tout moun k ap fè yon bagay, tout moun ki gen yon avansman, swa nan lekòl, swa nan sa w fè, ou pral marye, ou pral pran pwomosyon, w ap fè yon bagay, pa di yo. Epi, pa ba yo regle anyen pou nan sans kote ke si y ap pale w mal oubyen si y ap dekouraje w, paske se premye moun k ap dekouraje w, se premye moun k ap kraze tèt nan pye, se premye moun k ap ankouraje w, se yo menm. Wi, vwala sa misye te di a, m kwè gen yon lòt mesye yo te di sa ankò. Fanmi an, se yo k ap premye pale w mal lè w fè yon bagay. Men lòske pou yo ankouraje w, m sonje youn nan mesye ki chante yo, de mesye ki chante yo, m bliye non yo, te di sa tou. Se premye moun ki p ap ankouraje w. Yo p ap ankouraje w. Yo p ap janm ankouraje w. Yo pi fò. W ap wè zanmi, fanmi, le pli souvan sa pi close ou yo, sa pi konnen w yo. Y ap plis pale w mal, yo pa janm ankouraje w nan anyen. Le pli souvan se pou yo menm ou pa t ap janm pran ekstansyon. Se pou yo menm ou pa t ap janm monte. Paske yo la ap gad fèt ou. Paske sa zanmi an oubyen bon fanmi an, le pli souvan, y ap fè. Se gade y ap gade fèt ou, le pli souvan. Yo plis ap gade fèt ou. Yo plis ap pale w mal. Yo plis pa ta renmen w pran monte. Alò se pa tout. M p ap jeneralize le ka. Men gen nan fanmi tou moun yo bon. Paske fanmi an, sa l pase, l gon gwo kè. Le pli souvan sa ki nan kè l la, se gwo kè. Li pa ta renmen w pouse. An jeneral, se Ayisyen ki konsa, kòm jan m t ap di deja nan videyo, nan lòt bagay ke m pale yo, m t ap di pou Ayiti, pou Ayisyen chanje, pou peyi a chanje, se pa yon afè de peyi a vrèman. Se Ayisyen, se kè Ayisyen. Depi kè w gwo, kè w, ou pa renmen byen pou lòt moun, ou pa renmen l pouse, epi tout sa moun ap fè w ap dekouraje w, w ap pale l mal, oubyen ou toujou gen yon moun sou kè w, peyi a pa ka chanje. Se mantalite a pou chanje. Se pa yon pwoblèm de Ayiti, se pa yon pwoblèm de prezidan. Ou wè jan youn ap manje lòt Ayiti, kou youn ap tiye lòt. Yo vin avèk tout sòt de bagay pou yo fè. Pèp, tout sa yo se pa anyen yo ye non. Deja Ayisyen te deja mechan nan kè l deja. Li deja gon kè di deja. Sa di ke l ap plis fè mechanste. Kounye se yon pòt ki ouvè kounye pou fè mechanste plis. Kòm m te konn di nou deja, se pa anpil priyè, se pa anpil bagay ki pou fè bagay yo. Se kè Ayisyen an. Tout sa w ap fè yo, tout sa w ap pale yo, n ap fè yo, se plis radòt yo ye. Premye sa nou bezwen pran, se konsyans nou. Bagay la fèt nan, jan w wè m ap di w la, se anndan fanmi an. Kisa ki sosyete a? Kisa ki Ayiti a? Se fanmi. Dabò, si fanmi yo youn pa renmen lòt, dabò fanmi an rayi lòt, fanmi an fè maji dèyè lòt, fanmi an pa vle wè lòt, fanmi an se pale l ap pale, li pa vle fanmi sa moute, li pa vle sa pran pou ekstansyon, l ap pale sa mal, l ap chache pou l kraze l. Pa gen pral fèt. Sosyete a fèt de la fanmi. Youn fanmi pa vle wè lòt. Lè fanmi an wè ti kouzen sa, ti kouzin sa, ti sè sa, ti frè sa, ti zanmi sa ap pran ekstansyon, li rayi l, li pa vle. Dayè moun nan men kouman l ye. Depi l wè lòt la ta vle fè w efò, l al chache kraze l. Li p ap janm di ankouraje l. Gade lè w fè yon bagay pou konbyen fanmi ou wè ki ankouraje w? Konbyen fanmi ou kwè k ap di w, k ap bat bravo anba sa w fè a? Ap di non. Depi se w ap wè se lòt moun. Fanmi yo pa ankouraje w. Fanmi yo pa voye w moute vre. Zanmi yo le pli souvan. Paske yo gen gwo kè. Se pa anyen yo genyen non. Se just gwo kè yo genyen, se ayisyen an ki fòme konsa, kè l gwo. Li pa ankouraje w nan anyen, li pa, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm kon m t ap di m t ap wè Guy Wewe, pa ba tèt ou pwoblèm. M te chache m te wè yon klip de sa yo te mete. W ap toujou jwenn, Bondye ap toujou mete lòt moun sou wout ou. Sa m ap di avèk an jeneral, kèlkeswa moun ki vle avanse nan lavi, moun ki vle fè sa w pou fè a, just fèmen tout sa y ap pale yo de mal, tout dekourajman, tout kritik. Ap toujou gen kritik. Ayisyen fò nan sa. Yo plis fò nan fè kritik, yo plis fò nan pale mal. Se sa bouch yo fèt menm, pale mal. Se pale mal te tiye moun, moun ta mouri deja. Konbyen fwa ou wè lè moun ap pale w mal deja, ou tonbe, do kase? No! Kite yo pale. Se sa yo fè, bouch yo pi fò nan sa. Yo pa poukwa yo, pa janm di yo, gade bon, ou pa janm jwenn Ayisyen fasil di w gade bon travay w ap fè. Ou plis ka jwenn moun deyò. Fanmi an p ap di w sa menm li menm. Li p ap di w gade bon travay. Ou ka jwenn de twa grenn fanmi petèt si genyen pa ipokrizi oubyen si genyen tou ki vle ki bon fanmi. Men le pli souvan, yo kraze w, yo pale w mal, yo pa ankouraje w, yo p ap ankouraje w menm. Si se yon bagay mal w ap fè, w ap wè pi met tèt ansanm. W ap wè Ayisyen fò nan met tèt ansanm pou l kraze w. Men li pa fò nan pou l met tèt ansanm pou l voye w monte. Li pa fò nan sa. Peyi a pa ka chanje. Mantalite nou pa chanje, youn pa renmen lòt. Ayisyen plis itilize w, plis abize w. Si li jwenn pou l abize w, li jwenn pou l itilize w, li bezwen nan men w, li jwenn sa. Men li p ap ankouraje w. Pou l ankouraje w, l ap rale kò l wi. Men pou l itilize w la, pou l use w, pou l abize w la, l ap met tèt li ansanm pou l fè sa. So, mesaj m ap voye avèk tout Ayisyen ki gen yon bagay l ap fè, yon sal pou l pa okipe zanmi, bon zanmi ni fanmi. Paske premye moun, yon sèl moun ki leve avè w, moun ki konnen w se yo k kraze w. Paske yo konnen w, yo pa ba w valè, le pli souvan, just don't shake it off. Pa bay tèt ou pwoblèm de yo, paske se yo menm k ap kraze w. So, paske sa fè m vini avèk pawòl sa yo, m t ap gade Guy Wewe te di yon bagay konsa, ki t ap pale de kòman fanmi pa ankouraje l. Li wè se plis zanmi, li wè se lòt moun outside, kòman zanmi. Lè sa yo pa ankouraje w, don't worry about that. Lè de ti mesye konn chante tou, yo t ap mete yon bagay sa yo. Li di ke lè pa egzanp, moun w ap fè yon bagay ki byen, yo pa ankouraje w. Men lè pou yo pale w mal, yo met tèt ansanm. Se konsa Ayisyen an, sitou Ayisyen, yo met tèt yo ansanm pou yo pale w mal. Se gwo kè a ki nan kè yo. Yo p ap janm wè met tèt ansanm pou yo voye w monte. Yo p ap janm met tèt ansanm pou yo ankouraje w. Se dyab sa, pale moun mal. E pa bliye ke Bib la di ke rayi moun k ap pale moun mal. Ou pa konnen ke lè w chita w ap pale sou do moun, w ap pale l mal, se pi gwo, youn nan pi gwo peche ou fè. Paske w ap pale moun nan mal dèyè do l, ou pa vle wè l. Paske se yon kout kouto w ap ba li. Ou pa kare, ou pa gen kè. pou di moun nan men sa l fè, ou pa gen kè pou rele moun nan anfas pou di monchè, men sa w fè, machè, men sa w fè. Moun just toujou ap pale l mal. Epi gwo peche lè w pale moun dèyè do l. Nou fò nan sa, se bouch sa. Ayisyen fò nan sa, pale sèlman, pale, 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 pale. Yo pa regle anyen serye. So don't worry about that. Sa w gen pou fè a fè l. Ayisyen ap toujou kritike, y ap toujou di w misye pa fè sa byen, madanm sa pa fè sa byen. Men non se sa, fè sa w fè a. Wè sa w fè a ki pou voye w moute a ou menm k ap fè a fò, fè l, do it. Si lekòl ou gen pou ale, ale. Li pa janm twò ta, li pa janm twò, ou pa janm gen twòp laj pou al lekòl, ou pa janm gen twòp laj pou aprann. Do it. Se pou fanmi yo pa ankouraje w nan anyen. Se pou zanmi an di w se yon bon zanmi men pa ankouraje w menm. Ou ka, konkou pawòl la di w ke w ap wè bon zanmi yo, se lèske w ap fè yon bagay. W ap wè bon fanmi yo pral wè sa. E w pral wè ipokrizi a, se lè w ap fè yo, w ap wè ipokrizi a. W pral wè ke ipokrizi a, w ap santi l, you gonna feel it. W ap wè moun ki avè w, e lòske w ap fè yon bagay. W ap wè moun ki avè w, w ap wè yo pase, you gonna feel, gen yon ipokrizi, w ap wè ipokrizi a nan yo. Se lè w ap fè yon bagay, frè m, don't worry. Se lòske w ap antame yon bagay. Ou pral wè kote y ap montre w sa klè. Paske gen, voilà le mot, ipokrizi a, oubyen moun ki pa avè w la, li pa ka kache sa non. W ap wè sa. W ap feel it. Sikolojikman w ap wè sa. Paske lè l pa avè w la, w pa ka ap santi sa. Menm jan m ap di w ke on love. Pa egzanp, n ap di yon moun, jan n ap pale de pa renmen an. Si w renmen yon moun, ou renmen, pa egzanp, ou renmen madanm ou, oubyen ou renmen mari w, ou renmen sè w, ou renmen frè w, ou renmen zanmi w, ou pa pale l mal. Tou sa w ap wè moun, moun ke w renmen an le pli souvan, w ap wè yo pa ka pale l mal. Tou sa depi w, se yon bagay w ap wè fasil. Si w gon fanmi w, ou gon zanmi w, depi w wè l ap pale w mal, li pa renmen w. Paske moun ki renmen moun nan, li pa pale moun nan mal. Ou ka wè sa fasil. Pran egzanp sou tèt ou. Lè w gon bon zanmi w oubyen w gon bon frè w, ou gon bon sè w, ou pa ta renmen yo pale l mal. Menm lè si w konnen l ap fè w bagay ki pa sa. Because you love him. So, li fasil pou wè lè yon moun pa avè w. Depi l ap pale w mal, li pa avè w. Li pa avè w. Depi moun nan easy, vwala le mot, li fasil pou l pale w mal sou do yon lòt moun, li pa avè w, li pa renmen w. Kèlkeswa jan w wè l di w la, li pa renmen w. Paske moun ki renmen moun nan, konkou mwen menm, m ap prezante tèt mwen. M pa te ka janm pale madanm mwen mal, paske mwen menm, se yon egzanp. Li pa gen dwa janm pale m mal. Menm si m ta fè l yon bagay, li fè m yon bagay, li p ap janm pale moun lòt mal sou do m. Paske l renmen m, se yon egzanp. Si m gen frè m, sè m, mwen menm m pa pale l mal. Depi w gen sè w, ou gen frè w, ou gen kouzen w, ou gen kouzin ou, depi w wè l ap pale w mal, se pou tout moun an jeneral li pa renmen w. Li gon bagay nan kè l, li pa alèz avè w, vwala le mot. Se easy pou wè sa. L ap itilize w lè l bezwen w. L ap pale avè w e ipokrizi. Of course, yes, l ap toujou pale avè w. But, tout moun wè yon moun ki renmen, ki se fanmi l, li pwòch, li renmen l, oubyen ki se zanmi l ki pwòch renmen l, li p ap pale l mal. Vwala. Li p ap janm pale l mal. Menm si l fè l mal, l ap tou kache. Lè w wè moun ki renmen, gon lòt bagay m ap di. Moun ki renmen pale moun mal, bagay pa yo kache. Ou p ap janm konn afè yo, lè w y ap kache afè pa yo. Men afè pa moun, li open pou yo di l, yo open pou yo pale. Yo pi easy pou yo pale sou do w. Yo pi easy pou yo pale sou do lòt entèl la. Men afè pa yo, yo menm, yo gen dwa viv nan tout jan yo vle, nan salopri, nan tout bagay. Mal. Yo kache. Yo nan tout afè yo, yo menm pandansetan. Y ap fè tout sa k pa bon, wi. Men pa yo kache. Moun ki renmen pale moun mal la, souvan pa l kache. Men easy, li open pou pale lòt moun mal. So don't worry about that, se job yo sa, yo renmen fè sa. So moun sa yo pa bay tèt yo pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm de yo. Paske moun k ap pale mal, pa janm gen anyen bon pou yo vre. Le pli souvan moun sa se anyen pa gen pou l fè. So pa bay tèt ou pwoblèm mon frère. Pa bay tèt ou pwoblèm ma sœur. Whatever you been doing, keep doing it. Depi w ap fè l byen, Bondye wè. Ou bezwen sèl moun ki pou avè w, se Bondye. Depi l avè w, tout moun ki pa avè w yo, don't worry about that. Because God is in control. Se sa ou bezwen konnen. Fè sa w ap fè a. Kontinye sa w ap fè a. Paske kon mwen di w, premye moun ki pa avè w yo, se moun ki ap pale w mal yo. Premye moun ki pa avè w yo, se bon fanmi yo, fanmi yo, zanmi yo. Yo pa ankouraje w. Ka gen kèk grenn. Ap toujou gen kèk grenn. Kèk grenn nan li ra, men li la. W ap santi sa. Paske moun ki avè w la, ou pral wè sa se lè w ap antame kèlke choz. W ap santi avè w. Se pou kèlkeswa moun mwen di sa, an jeneral. So, my friend, do not worry about people. Y ap toujou di, ekstansyon, sa w vle fè a, fè l nan lavi. Because, y ap toujou gen pou yo di. Y ap toujou chache pou yo di. Menm si ou pa gen anyen ou fè mal, y ap toujou chache, lòm, sitou ayisyen, yo toujou renmen ap chache yon bagay pou yo di toujou. Yo pi fò nan sa, yo pi fò, konkou mesye a di, yo toujou met tèt yo ansanm pou yo pale w mal. Yo fò. Ayisyen fò nan mete tèt ansanm. W ap wè sa k ap fèt Ayiti a. W ap wè youn ap tiye lòt, koupe tèt lòt, kraze lòt. Yo fò. Sa w wè k ap fèt la, yo pi fò. Met tèt ansanm pou kraze. Yo pa met tèt ansanm pou fè sa ki byen. Se nan sa yo fò. Sa fè peyi a pa ka òganize. Sa fè peyi a, jan w wè li la. Ayisyen, se kè l. It is your heart, guys. Your heart, guys, need to be changed. Ou pa ka di, ou pa ka konvèti totalman si kè w pa chanje. Ou pa ka priye byen si kè w pa open. Nou pi fò nan kritike, nou pi fò nan fè maji, nou pi fò nan fè kout poud, nou pi fò nan voye kout poud sou do moun, nou pi fò nan fè sa k pa sa. Nou pa pi fò met tèt ansanm pou nou voye lòt monte non. Nou pa pi fò nan tèt ansanm pou nou fè sa ki byen. Nou pi fò pou nou rale moun desann. So, kilè n ap chanje menm? Fè yon efò. Si chak moun ki konn pale moun mal, chak moun ki konn fè maji dèyè moun, chak moun k ap fè move sa, ba se pran konsyans, se di, ok, man, let me stop, let me change, turn thing over. Pran konsyans. Konsa, nou va chanje. Konsa, nou va gen yon lòt jenerasyon. Epi bagay yo va mache byen. Men si toutfwa, tout tan nou pa pran konsyans pou nou fè sa, tout sa w wè n ap fè yo la, n ap lave men nou, n ap siye atè. Peyi a p ap chanje. Bagay yo p ap fèt anndan legliz, yon pakèt bagay, paske nou twò ipokrit. Ayisyen ipokrit, li fò nan sa. L ap priye a wi, men li ipokrit. Ben, w ap santi l. Paske moun ki ipokrit la, li pa ka kache sa. E menm jan lè w pa happy, lè kè w pa kontan, w ap fòse ri, ou ap fè yon bagay. Moun ki bò kote w la pa stupid, l ap wè kè w pa kontan. Gon ri w ap bay, gon jan w ap pran, ou pa ka bay li vre, paske kè w pa kontan. Enben, menm jan lè w ipokrit yon moun, moun ap wè sa whatever. Total! Ou pa ka kache sa. So, my friends, change your life. Pran konsyans de sa w fè. Pran konsyans de jan w ye. Si w pran konsyans, konsa, youn va ede lòt, youn va pouse lòt. Se pa pale l mal, paske l pa itil ou anyen. Dat, bon, dat w ap pale moun mal, sa w wè l fè pou ou? Ou fè vi w w ap pale moun mal, ou fè vi w sou do entèl, ou fè vi w sou do lòt la. W ap chache kraze l. Bon, bon, tout w ap kraze lòt la, ou wè l ap monte, so stop. Li pa itil ou anyen. Ou fò nan sa. Ayisyen pa janm met tèt ansanm pou yo voye moun monte, yo met tèt ansanm pou yo kraze. That's the way. So my friend, so, a tout moun mwen k ap pale de sa, ki gen pwoblèm de sa, pa ba tèt nou pwoblèm, pa kite anyen. Ou sipoze pi fò ke moun sa, ou sipoze pi fò, may ou sipoze pi fò, paske shake them off. Met Bondye devan tout sa w fè, and then God will be with you. Ou pa bezwen lòm k ap kraze w, paske lòm ap toujou kraze w, e sa yo fò. But God should be with you. Se pa, li di ou pa bezwen fanmi, ou pa bezwen zanmi, ou bezwen tout. Men ipokrit yo, y ap toujou genyen yo nan mitan w. Pa ba tèt ou pwoblèm, sa toujou egziste. Yo te fè ipokrit avèk Jezi tou. Jida ki te pi gwo ipokrit vin bo Jezi. Yo se pi gwo ipokrit la. So moun ki pi ipokrit la, se li k ap karese w, se li k ap vin bo w. Kòm je di w, li se nan bon retrèt. But don't worry about that. God is in control. So my friend today, pa dekouraje nan sa w ap fè. Okontrè, lè w wè moun ap pale w mal, lè w wè moun ap bay sa pou plis ankouraje. Paske se wè l pa vle wè sa w ap fè a. Se kè gwo l genyen. Pen, kè gwo pa janm moute. Depi yon moun gen kè gwo, li p ap janm rive pi lwen ke sa. So my friend, do what you have to do. Put God first. Se mesaj sa m te gen a nou menm ki an jeneral ki gen pwoblèm sa. Pa bay tèt ou pwoblèm paske yon moun vle fè ipokrit avè w. Yo fè sa, y ap fè sa lontan. Pa dekouraje nan sa w ap fè. Kontinye. Keep doing. Take care. This is Harry. Bye bye. See you.